Lè w ap fè bagay la lannuit. Pandan w ap fè bagay a fanm nan, li lè lannuit. Fanm nan gon nèg li pi renmen, pandan w ap koupe l lan, l ap panse a nèg lan. Eben, sa w di m la? W ap di m lannuit? Lannuit. Ou konn sa k rive? L di lè w ap fè bagay avèk fi an lannuit, li toujou ap panse avèk yon nèg ke l pi renmen. L ap panse a yon nèg li pi renmen. Eben. Kounya la, am nan pou l desann sou latè fò l wè 2 moun ap fè bagay. Eben. Nanm pa vin sou latè si 2 moun p ap koupe. Ah bon? Koupe se bagay ki fè le syèl panche vè latè, m sot di w sa. Ou te di m sa. Donk gon transpò, gon va et vient. Yo, am nan anlè, lespri a anwo. Lego ki monte anwo, pou l redesann sou latè, fò l wè 2 moun k ap koupe. Fò 2 moun k ap fè sèks. Ya, aprè bon koupe. Koupe kloure. Wè, bon bagay. Ok, pandan y ap koupe an, kounye a nanm nan panche pou l desann. Mentnan, lè fanm nan aktive pou l panse a lòt nèg lan, li bloke nanm nan. Kounye a gon lòt nanm, yo rele nanm de sibstitisyon ki sot anba k antre nan vant fanm nan. Sa vle di timoun ki dwe desann nan e pa li k desann. Lefètke fanm nan panse a yon lòt nèg pandan yon nèg sou vant li an.